pa t gon distribisyon nòmal ki te dwe fèt pa rapò a mood. E hèn egziste tout kote, bòykotaj oubyen eksetera, oubyen gen de moun ki di, you know what, ban m poko al la. Men sa anpil moun pa konprann, lè gon yon nouvote oubyen yon lòt djaz, petèt ou pa t, se pa t sa w te espere. Men sa ou dwe konprann nan desizyon yon atis, se ke m vle fè sa, m vle ofri yon lòt bagay. E mwen te fè yon ti rale sou An Silans lè l te fèk soti jiskaske albòm nan. Se yon albòm ki te gen anpil mizik ki rich, men piblik la pa al enjoy li sou enfliyans lòt moun. E menm jan tankou avè m ap fè yon emisyon epi m al tande yon mizik ki rele Deplimen, brother, mizik sa move anpil. Deplimen, deplimen. E l pa t sou albòm nan. Deplimen, deplimen, deplimen. Non, li pa t sou albòm nan. Non, se yon mizik ke mwen jwe, ki pwograme nan radyo m chak jou, ki jwe nòmalman, maten e swa. Yo, Aris, mizik sa pa nan tenten menm non. Senders konn sa tou. Non, men se yon mizik mwen menm m pral mete nan playlist lakay mwen lè yon fanm vin wè m. Donk se yon mizik ki. M ap jwe Deplimen lè m pral kraze w. Depi m pral kraze yon fanm, m jwe Deplimen, deplimen. Deplimen, deplimen, Non, se yon bèl mizik li ye. Se yon bèl mizik li ye. Se yon bèl mizik. Antouka, èske nou pare pou Senders? Enben, n ap mande avèk youn nan medam yo, Nathalie. Pral pran Senders epi l ap mennen Senders pou nou la. Gérald Calico. Gérald Calico epi met chanpay la glase. Yon boutèy chanpay, silvouplè, pou mesye Senders du groupe Mood. Gérald t on ti jan grangou, misye ap manje e. Li pote yon bouyon pou nou tou, fò nou di sa ki devan. Li pot manje pou nou avan la lache manje. Wi, men m pa konprann Gérald menm avèk sa. Bon bagay. Bon! E, ok, Nathalie pral chèche Senders pou nou, pou l ka mennen n sou plato a. Non, Senders. Non, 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 sa se Emery. Emery se Emery. Men Senders lòt bò a, men Senders lòt bò a. Lòt bò a, Senders. Men Senders lòt bò a nan telefòn avèk yon kepi. Ou pa konn Senders? Oh. Senders konn vin jwe Senmak, Latibonit. Senders bouke al jwe Senmak nan Kòsè Night Club. Voilà. Wi. Tu peux mettre nòmal, nòmal. Nòmal, nòmal. E pandan e Gérald ap fè. Bon, mwen sou ki bò l ap vini. Lòt mizanplas yo. M ap di w kisa pou fè sou bò l ap vini. Si e sou bò sa, mete l sou Aris. Si e sou bò Aris, mete l sou bò pa m. Se sa k pòt ouvè a. Pòt la ouvè kat kote la. Pòt la ouvè tout kote bò isi a. Nou gen kat antre. Nou gen kat antre bò isi a. Donk, antretan, n ap salye tout moun ki branche. E se yon koutwazi de Hollywood Live. Non, men paske talè w jouda tou, wi. Nou pa ka gen Emery as a surprise. Seriz sou gato a, epi kounye a ou menm ou gentan anonse l Emery la. E la, e. W ap rayi cho a. Gon, mwen renmen sa k ap fèt la, wi. Wi, e konsa l ye. Yeah, yeah, yeah. Mèt vini, pa okipe w, t'inquiète pas. Wi. Yeah. El blanco de blanco para blanco. Wè. Bon bagay. Para blanca. Siéntate, hermano. Yes. Todo bien. Rale mikwo w, nou toujou Sendomeng, donk sa vle di nou ka konprann espanyòl l ap bay yo. Sa k ap fèt, sa k ap fèt. Sa k ap fèt. Ou pa pale lontan non, Sen. Oh, sa fè lontan wi, man. Sa fè lontan. Wi. Yo di men fè w ap bat ou apa. Ou konnen. Èske w bat fè a vre? Nou wi, nou oblije wi. Chak jou? Chak jou, man. Oblije fè l chak jou. Gon rezon pou sa? Wi, gon rezon pou sa. Fanm gwo nèg, fanm renmen sa semèn sa. Se pa pou fanm non, man. Ah. Ah, ou pral di m, ou pral di m pou sante w. Wi, se sa, wi, man. Oh, pou sante a, donk. Se pou sante, wi, man. Ok. Oblije, wi, man. Monchè, m poko menm salye moun yo, menm. M pa menm gen chans pou m salye. Non, men, non, se konsa, se konsa. Se konsa, se sa k pòt ouvè a. Se sa l ye, wi. Yeah. Antouka, anvan m kòmanse, man, m vle felisite nou, man, paske m renmen inisyativ la anvan tou, man. Yeah. E m panse ke inisyativ la ke nou pran an, li, bon, li vrèman nice. E m panse ke se yon bagay, e, a de, ou konnen m se yon nèg kòmsi ki vrèman fème, m pa pale twòp, men a de twa grenn mesye m pale yo, m toujou ap pouse, m ap di mesye, poukisa nou pa fè si, poukisa nou pa fè sa, poukisa nou pa fè si, poukisa nou pa fè sa. Donk a chak fwa m wè kòmsi gen de twa nan nou ki met ansanm pou nou fè jan de bagay sa yo, kòmsi ke m panse ki se revolisyon, ke m panse ki se nouvo bagay, kòmsi ki se yo menm kòmsi ki bagay ki se yo menm k ap mache la kounye an la, ou konprann? Podcast. Vwala. So, le fait ke m wè ke nou fè l la, nou pran inisyativ la, m panse ke l vrèman nice. And depi nou kenbe la, men l ap grandi, l ap grandi, l ap grandi nèt epi m panse ke kote nou fè l la tou, m panse li bon, e si n kenbe l la tou. E la l ye, e la l ye. Yeah, m panse si n kenbe l la tou, m panse l ap trè trè bon, l ap trè bon. Kijan bagay yo ye menn, kijan aktivite yo ye? Ah, ebyen nou la wi menn, gras a Dye menn, gras a Dye nou la, nou la, e ou menm kijan w ye Wawa menn, kijan w ye menn? Anfòm, travay di, e bat dlo pou fè bè. That's it, that's it, that's it. Bon bagay ki poko ka fèt. M pa dlo pou fè bè. M pa dlo pou fè bè, but men, monchè. Oh, ou t ap monte tout Sendez. M konprann kou a, men. Non, men wi, mete Sendez byen pou. Men youn nan bagay ki te enpòtan pou mwen, se te resevwa w pou la premyè fwa, paske sa fè lontan ou nan HMI la. Epi menm pou yon fwa, m pa janm gon entèvyou avè w, man. E se te yon plezi, man, lè bagay sa anonse, man. Monchè, sorry wi, man. M ka di se pou la premyè fwa ke n ap fè yon entèvyou nan kad mwen menm pou kont mwen, ki vin pale avèk ou, but se pa premye fwa ke nou chita ansanm non, man. M sonje nou chita ansanm Ayiti. Wi, bagay lontan. Ou sonje, bagay lontan, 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 Ayiti, man. Se kòman radyo a te rele? Te ki radyo ankò, man? M pa sonje ki radyo non, man. Petèt Horizon 2000 oubyen Planèt Kreyòl, oubyen. Leroy, jere sa mwen, please. Bon, m ap jere, oubyen. Youn nan yo, youn ladan yo, but m sonje. Se te nan youn nan building ki te nan etaj anlè, anlè, anlè yo. Ok, Horizon 2000. Horizon 2000. Ok, vwala, vwala, wè, wè, wè. So, sa te bagay lontan, lontan, lontan. Wè, but yeah, man, yeah, yeah, se yon plezi, man, pou la premyè fwa. Kote la, Leroy? Ok. Oh, Leroy. W ap gate imaj la, please. W ap gate l la. Paske m pa konprann sa w ap fè a menm. Ah, bon, ok, se yon ti tounen bak, yon ti bouton pou m peze. Non, m pa konprann sa w ap fè a menm. Paske fòk. Men sa k pòt ouvè, men. Non, fò Sendez e, Jonathan on bò, Aris on bò. Non, paske w al gate l. W al gate l, ok. La, kounye a, m panse l kòrèk. Paske ou t al gate l talè a. Ah, ben, ok. M ka fè yon ti gate. Wi, n a pral mete yon, Kaliko ka mete yon ti tab la, li pa gen pwoblèm non. Kaliko fò parèt la, vin yon ti tab pou nou, paske jodi a w an mòd sèvè nou. Jodi a, non, ou pa bòs, non, non, ou pa bòs jodi a, non, apa. Ou konnen depi mwen m la, Aris la, ou pa, ou pa, oh, oh! Nou janm pa anlè. Oh! Anben, Gérald, ou pa met tèt ou la jodi a, non, apa. Gade yon CEO. Mete l la, mete l la, mete l la. Gade yon CEO, mesye. Gade yon CEO, mesye. Ok, bèl madam. Mennen, mennen, mennen chanpay la pou atis la. Mèt vin a chanpay la la pou nou. Mete li devan. Just fè ti pase tou piti. E ti teke. E k ap fèt. Oh, Farah Noël e Lovers Band, bon bagay. Bon bagay. Sa vle di ke mesye yo jere tout aspè yo nèt, menm moun k ap delivre chanpay yo. Wi, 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 gen sa. Make sure ke tout moun on point. Gwo mouda, byen kanpe, byen anfòm. Bon, m pa konnen kiyès k ap ouvè chanpay la. Ah, yo nan yo, m pa. Kiyès k ap ouvè chanpay la? Ah non, se kiyès k ap ouvè chanpay la? Ok, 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 n ap rele yon lòt moun pou ouvè chanpay la pou nou. Wi, yon lòt k ap ouvè chanpay la. N ap rele yon lòt moun pou. Ok, ban m rele Widney, vin ouvè chanpay la pou atis la pou mwen. Nou chaje. Widney, vin ouvè chanpay la pou nou. Mete l sou atis la pandan w ap ouvè chanpay la, Widney. Se defile, wi. Mwen ka toujou fè Nathalie fè l. Nathalie, vin ouvè, vin ouvè pou li. Non, ou pri sa w pè. Men vini, vini, vini. Mete l sou twa. Poukisa medam yo pa vle defile a? Bon, medam nou bèl. E Widney, vin ouvè chanpay la. Yeah, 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 vini, mwen vini, mwen vini, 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 vin ouvè chanpay la. Vini non. Vini, vini, vini. Ou te di m Sendez se crush ou. Vwala. Oh, ou genlè timid. Vwala. Ah, e sa k fè sa. Vwala, vwala, Oh, Sendez te crush ou. Oubyen toujou crush ou. Toujou, toujou, still. Vwala, vwala, vwala. Gen lavi. Oh, that's why she's. Oh, gen lavi. Gen lavi, gen lavi. Ah, renmen lavi. Gen lavi. Vwala. Mete l sou twa pou yo wè bagay. Vwala. Yeah. Ou wè sa, hein? Konprann? Vwala. Li ka ouvri, li ka fè ti ouvri. Wi. Èske l konn ouvè chanpay? Yeah. Non, oh, l ap ouvri. Moun sa pa konn ouvri chanpay. L ap ouvè, monchè, l ap ouvè. Zanmi, oh. Sa fò pa dakò, sa pa dakò. Yeah. Wè, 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 men Emery leve vin gade, li ka Non, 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 non. ouvè chanpay la, wi. Emery, ou fè ti gade? Ou fè ti wè? Oh, Emery, Emery fè ti wè, wi. Pa okipe w, nou gen, nou pa mete w sou kamera, cheri. Ou pa sou kamera, non, ou pa pran. Mennaj ou pa pran w. Mennaj ou pa pran w. Non, mennaj ou pa pran w. Se kèlke ti pati sèlman. Non, non, gen kèlke ti ang. Non, nou pa pran. Bon, li fè pòf. Ah, ann gade pou nou wè la. Adje! Yeah, l ap ouvri kanmenm. Oh, ah, li bon, li bon, li bon. Kounye a, kijan w pral vide chanpay la pou atis la? L ap vide kanmenm. Bon, bon, ok, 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 n ap pran konsa, n ap pran konsa. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. N ap pran konsa. Voilà. Voilà, thank you so much. Voilà, tu peux mettre normal, normal. Thank you, thank you. Oh, bon, non, m pa ladann mwen menm, bay Aris, m pa ladann. Talè m tou dòmi pandan m ap fè emisyon la. Non, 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 ou bon, si ou vè bò kote la lwa. Mwen met nan tou lè twa. Non, met nan tou lè twa. Met nan tou lè twa. Mesye, m ap tou sou, mesye. Non, nou p ap sou, nou p ap sou. Nou p ap fè ti sou. Fò n trenke. Yeah, yeah, yeah. Lewa. Yeah. Pa met anpil nan pa m nan, mete plis pou Aris. Ok. Kantite pa Sendez la bon. Met yon ti kal pou mwen. Pa bòykote m sis. Non, ou pa bòykote m, bòykotaj la pa ladan. Ok, vwala. Mèsi bokou, madam. Wi. Ah, kounya la. Oh, ok. Men, bon, men teke a la, n ap fè l, wi, men n ap fè l kanmenm. Y ap wè nou nan gran plan. Wi, y ap wè l. Wi. Yes. An mood. Epi. Amen. Tok. Anpil lanmou, guys. Anpil Jodi a, e mood nou sa. Wi, se sa. E mood nou sa, jodi a. True love, man. True love, love, love. Anpil lanmou. Lanmou sèlman. Pa lòt bagay, lanmou. Monchè, bon bagay, wi, man. Yes. E mèsi. Mèsi paske ou aksepte envitasyon nou. E m te vle vrèman fè ti chita pale sa avè w nan pòt ouvè. Pòt la ouvè. Yes. Men youn nan bagay, pòt la ouvè, se paske ou menm ou gon libète. Se sa ki enpòtan pou ou a. Se sa moun ta swete tande a, sa moun ta swete konprann nan politik Senders, ki se yon band leader, yon djaz ki rele Mood, ki de tanzantan ki absan, e ki te fè yon bèl prezans, ki te gen yon bèl prezans pou mwad me a, epi ki rantre nan studio al travay, malgre ou gen yon album ki te trè trè bon, ki gen anpil potansyèl, e vin gen yon neglijans petèt ki gen nan lòt dosye. Donk, ki gen, ou konprann, ou konn kijan bagay yo ye nan biznis lan. Dèfwa, ti neglijans gen dwa fèt bò kote pa w, bò kote medya tou, ki pa konprann apwòch, vizyon pa w, e kote w vle ale avèk new pwojè pa w. Epi yo di, you know what? Yo pa mete tout yo menm pou yo ba w sipò ke w merite a, ke mwen menm m gen dwa kondane pwòp tèt pa m. Ou konprann? Men se pa t apresye m pa t al apresye albòm nan. E m renmen An Silans anpil, gon lòt mizik ou gen sou li m renmen anpil. E m pral renmen yon mizik ki rele Deplimen, man. Ki pa t sou albòm nan, jan m t ap di w talè a. E mizik sa a pral sòti aprè albòm nan. Donk albòm nan rele Silans, ki genyen prè de 14 mizik sou li. Donk avan menm nou kòmanse avèk sou kesyon Mood avèk Senders. Senders, si nou ta mande w kote Senders sòti pou l rive la kòm premyè kesyon, donk kisa w ap reponn nou? Bon. Anvan Lwen, tou. Lwen, lwen, lwen. Wi, li lwen, wi, li lwen, wi. Se sa k fè, se sa k fè m oblije soupire anvan m menm kòmanse reflechi, paske m pa wè ki kote m ka menm kòmanse menm. Exactly. Ah, kèt, e anvan m kòmanse menm, m ap di nèg anlè a mèsi. Mèsi poutèt li ban nou chans pou n la jodi an la. E m ap di nou mèsi pou envitasyon an, mèsi e pou zòrèy nou ke nou chwazi prete m, mèsi pou lanmou ke nou chwazi ban mwen. E m ap di moun ki live yo, moun ki nan live yo deja, e mèsi anpil paske nou ban m atansyon nou. Epi moun ki pral gade aprè yo tou, mèsi anpil ankò tou. Donk, se sa menn pou kòmanse. Epi apre sa menn, m soti lwen menn, m soti lwen, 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 lwen menn. Bon, m se nèg Ayiti, nèg Ayiti. Fighter. Wi, a wè. Bon fighter a, wi menn. Nèg ki bò w ye? Monchè, m se nèg Pòtoprens menn. M se nèg Pòtoprens. Alò, m fèt Pòtoprens, m grandi Pòtoprens, m fè tout etid mwen Pòtoprens. Men, fanmi m soti, tou lè de bò fanmi m, ni manman, ni papa, yo soti nan sid, yo soti Okay. Okay? Wè, Okay, sa vle di ke. Sa fè m se plen fanatik Okay la, kounye a m konprann bagay la. Wè, wè, wè. Ok, m wè kou a. Rasin nan bon jan Okay la. Yeah, yeah, yeah. Sa vle di ke sou tou de bò yo, wè, wè, sou tou de bò yo, e papa m soti Okoto, tout fanmi an nèt, yon fanmi a prè de 7 a 8 frè a sè, yo tout nèt soti Okoto, epi sou bò manman m tou, ki apeprè yo menm kantite a tou, soti Pò a Piman, ou konprann? Donk sa vle di ke m se nèg sid, men m fèt Pòtoprens, ou konprann? Yeah. Men m se bon jan nèg sid la, sa vle di tout san mwen se nan sid li soti. Ou konprann? Donk se sa menm. M pa t konn sa tou non, men pou mwen m panse ou fèt Pòtoprens, pou mwen m panse e nèg Pòtoprens ou ye menm. Non monchè, m fèt Pòtoprens, m grandi Pòtoprens, but e kòmsi san an se nan sid la l soti. Ou al lekòl Pòtoprens? Wi, m al lekòl Pòtoprens. A ki laj ou vwayaje? Monchè, vwayaje, sa depann de kijan ou wè vwayaje a wi. Premye vwayaj ou sou viza, m p ap mande lè ou rezidan. Ah, premye vwayaj sou viza, monchè, sa se bagay bebe 3 mwa, monchè, bebe 2, 3 mwa, m ap vwayaje depi lè m fèk sot nan vant, monchè. Se vre? An Frans, monchè. Oh, di m la? Wi, depi bebe 2, 3 mwa. So, se moun ki pa t pase mizè al nan entèvyou, 10 dat pou rezidans. Non, monchè, non, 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 monchè, depi bebe. Premye paspò m se paspò ti bebe. Premye viza mwen, ni viza kanadyen, ni viza Etazini, se foto ti bebe, ti bebe, 2, 3, 4 mwa. Ah, men pou mwen menm, papa, e marye yo marye pou rezidans, papa. Oh! Mesye, nou p ap konprann, non, pou mwen menm, Oubyen Senders te pati avèk yon djaz epi l tou sove. Yeah, e sa m te panse. Yeah, yeah. Pou mwen menm, m panse se yon fanm ki bay, tankou Senders, oubyen anpil, egzanp, wi, Senders, e Arly, yon pakèt mizisyen, Richie, m panse e fanm ki ban nou rezidans isi. Non, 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 se pa sa. Se la fami. Bon, men kite m di w tou. Anvan, bon, anvan menm ke m rektifye. Si se yon fanm ki te ban mwen l tou, li pa t ap yon move bagay non plis. That's true, that's true. Ou konprann? Li pa t ap merite l tou dayè. Vwala. Sa vle di ke, depandaman de sikonstans fanm lan t ap ban mwen l lan, si se love mwen ba li ki fè l ban mwen l, ou di mwens kòmsi si se yon biznis nou fè tou, whatever sa l te ye a, se paske, you know, se, m pa, wè, vwala, m pa kwè se yon move bagay li ye, but non, se pa sa non, man. Depi lè m fèk ti bebe, wi, man. Depi lè m ti bebe, man, n ap monte desann, vwayaje, chak 3 mwa vakans, m vin pase tout 3 mwa yo isit. Isi. That's Ou konprann, tout bagay sa yo, man, epi finalman, se a 16 an, ou konprann, se a 16 an m vin sanse vin rete isit menm. M fini high school mwen isit, m fè kolèj mwen isit, epi m tou antame. Ou pral kòmanse nan mizik, kòman? Yeah. Monchè, kòman m pral kòmanse nan mizik, man? Mizik se yon bagay, m kapab di mizik chwazi m versus se mwen menm ki renmen mizik, paske depi a, m ka di depi a 7, 8 an, ou konn wè lè w timoun, timoun piti, epi paran w pa vle, paran w kòmsi, bon, alò mwen menm, pou mwen menm, pa vle w mizisyen. Alò mwen menm jan m te grandi, alò paran w pa vle kòmsi ke w rete lan kay lan, pandan, kòmsi pandan twòp tan san w p ap fè anyen. Donk sa vle di ke lè m sot lekòl lè aprè midi, manman m, paran m kòmsi pa vle kòmsi pou fè kòmsi pou chita nan kay la pou gad televizyon, yo pa vle sa menm. Donk sa vle di ke otomatikman fòk nou te gen yon aktivite kòmsi ekstra kirikilè pou n fè, ou konprann? Donk sa vle di ke premye bagay, premye bagay ke manman m te mete nou ladan l menn nan, a 8 an menn, se te leson pyano. Donk se te konsa m ka di. Ou jwe kibòd tou, pyano tou? Wi, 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 se premye enstriman m. Premye enstriman m se pyano. Donk m ka di se premye entwodiksyon m nan mizik se pyano klasik. Epi monchè, m pa t renmen l non papa. M pa t renmen l menn. Ou te renmen gita? Non, pa t gita non papa. M pa t bat sou bagay mizik menm. M pa t renmen mizik la menm. Non men kijan ou entegre w nan mizik la nèt? Enben vwala, so kounye a la, yo mete m nan leson pyano, m fè kèlke mwa ap, you know, ap aprann, ap teke pyano a, bagay, gen kèlke leson lè m rive ladan yo m wè yo twò difisil. M di m pa sou aprann yo, m pa vle fè yo, ou konprann? Ok. Se mwen menm se spò ki te enterese m. Donk sa vle di kounye a la, apre m fè 1 an pratikman nan leson pyano, m vin vag sou li epi m vin tou entegre lan foutbòl nèt. M tou kòmsi. Mwen se foutbòl, foutbòl ameriken. Non, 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 se foutbòl monchè. Soccer, wi, soccer, soccer. Ok, ok. Depi, bon mwen, depi 7, 8 an, m ap jwe foutbòl, m te nan EFPAD, kay Pepe Dumont, kay Patrice Dumont. Ou di m la? Of course, monchè. Bèl ba, pa t konn bagay sa yo, non. Of course, monchè, wè, wè, wè. Paske menm se chita nan, chita, chita non, monchè, non, monchè, non, monchè, foutbòl, bon, bèl foutbolè, wè, wè, wè. Wi, m te kay Patrice Dumont, epi aprè kounye a, lè m vin travèse, lè m vin al Sen-Lwi Gonzag, m vin travèse kounye a, m vin al jwe pou Sen-Lwi. Ok. Ok. Non men, e, tout moun wè w, gon bagay m pral di la avan m poze w kesyon an. Ou se yon gwo pwodisè. Thank you. Ok? E lè m di w se yon gwo pwodisè, m konnen w se yon gwo pwodisè. Mwen konn ki travay ou fè nan studio, spesyalman kay Ti Reji. Mwen konn ki travay ou fè a Djakout, mwen konn ki travay ou fè a anpil lòt djaz. E m konn ki travay ou fè nan Harmonik tou, but nou, m pa pral nan zòn sa menm. Ok. Konn pou ki rezon? Paske focus pa m se sou Senders li ye. Ok, wè, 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 wè. Sorry, paske pa lapèn m al nan pase w, menm lè m nan pase w, priyorite pa m jodi a nan emisyon Pòt Ouvè dwe Senders. Wè. Paske ou gon lòt mouvman ki se Mood. Sorry si m pa pral la. Pa gen pwoblèm non monchè, pa gen pwoblèm non. Non, m panse jodi an li konsakre avèk Mood epi That's it. Mood, yeah, M apresye sa, m vrèman apresye sa. Kounye a, kijan de pwodisè, kijan ou vin vire gitaris e chantè an menm tan? Paske ou se youn nan moun ki te, si gon yon vokalis serye, sorry ankò yon fwa, nan Harmonik ke m te di deja nan emisyon m, si gon yon lead vokal, lead, like, you know, Donk, m pa vle yon ti jan deranje, you was one of them. Monchè, monchè, ankò yon fwa mèsi man, mèsi anpil man. M kapab di kareman man, avèk tout onètete, se yon bagay ke jiskaprezan m ap eseye adapte m ansanm avèk li. Gita a? E pa gita a non, chante a. Sa w di m la? Wè, m jiskaprezan ap eseye adapte m ansanm avèk li paske. li pran yon nonb de tan, li pran yon moun tou ki konsyan, ki vle aprann tou, ki vle avanse, pou wè petèt ke gon kapasite ke w genyen, e gon travay ke w ap fè, petèt ke l pa mande, gon kote w vle ale, petèt ke l pa mande kote w vle mennen l lan. Exact. Ou konprann? Donk li pran anpil sajès, anpil imilite pou m vin adapte m a konprann kisa sa vle di kòmsi kanpe devan yon bench, chante 9, 8, 10 mizik pou yon sware versus kòmsi lè m ap, lè m nan studio m ap konpoze epi melodi ap sot adwat, melodi ap sot agoch, melodi ap sot toupatou ap vin nan tèt mwen, m ka fè sa m vle, m santi m lib. Ou konprann? E se kounye an vreman ke m vin sanse ap adapte m avèk anpil repetisyon, avèk le fèt ke kòmsi lè w kanpe an lead w ap chante devan, ou oblije bay tèt ou on lòt disiplin nèt, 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 nèt. Tout libète ou panse ou gen pou fè bèbèl, pou fè chèlbè avèk vokal la, ou pa genyen l vre. Oh non, ou pa genyen l vre non, ou pa genyen l vre non. Sa vle di, ou te yon ti jan jennen lè w ap jwe gita e chante an menm tan? Wi, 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 anpil, anpil, paske li mande anpil fokis, man, li mande anpil fokis pou w ap fè lè de an menm tan, paske ou konnen kòmsi li mande anpil kreyativite paske w ap enpwovize sou gita epi w ap enpwovize sou avèk vwa a an menm tan, ou konprann? Donk sa vle di ke li pran m yon pakèt travay pou m vin senplifye, ou konprann, pou m vin senplifye fason, metòd, yon pakèt bann bagay nan jan ke mwen menm pèsonèlman mwen ye kòm atis an live pou m vreman adapte m a konsepsyon kòmsi chantè a, men m p ap ba w manti jiskaprezan m ap fè yon pakèt travay la toujou. Non men, you did a good job, you did a good job. M sonje m vin nan Mood nan Dènyeman nan an me an, wè, wè, wè. I enjoy it. Wè, wè, wè. Ou wè lè m ap fè ti dans la. Bon, malgre nou pa menm gentan jwe, nou pa menm gentan jwe ase, menm vrèman vre, ou konprann? Non, men m te satisfè paske konnen de kote m ap enjoy. Wè, wè, wè. Paske mwen menm fokis pa m se son an. M pa pral, ou konnen fanm, melomàn, fanatik, yo wè w sou chantè a, yon bèl pòtre wi. Sa fè gade, gen dwa ou yon ti jan, yon ti jan Robocop, ba ou gwo nèg, se si menm, m p ap ba w manti menm, w ap byen chante, w ap byen, djaz la t ap byen jwe, m enjoy mwen menm menm. E konpa m ap tande. That's it. M panse se sa ki pi enpòtan, e m panse se yon pwen m ta renmen kòmsi nan konvèsasyon n ap fè a nou touche yon ti kras menn. M panse ke se pandan jisteman m nan wout la m ap vini la m ap panse a sa. M panse ke menm li vreman yon ti jan, kòman m te kapab di sa, li vreman sad ke anpil nan pwòp atis nou yo, e, you know, y konpri animatè, blogè, endistri a globalman, nou kòmsi vin plis e vle kòmsi dive in nan konsèp kòmsi se pa mizik la ki enpòtan, kòmsi nou retire tout enpòtans la sou mizik la epi nou bay enpòtans la a buzz la. Se kòmsi ou ta, on dirè ou ta vle wè kòmsi atis yo kounye an, anvan yo soti yon mizik, fò yo fè yon buzz. Fò yo fè yon buzz. Sa ou konprann? Yeah, man, I don't know, man. But mwen menm m panse ke m ap fight anpil atravè mizik, atravè konpòteman m tou, pou ke mizik la se li menm ki rete priyorite a, pa foli fè yon rimè la, ou konprann, la m parèt la epi m bay Harrison souflèt blèch, epi kounye a la sa w tande, goumen pete, li pral viral sou rezo a, tout blogè ap pran koupe, lage bagay la, ou konprann? So m prefere nou kòmsi men, m vle kòmsi de nèg tankou nou tou, m panse ke nou byen plase tou pou nou fokis sou mizik la, instead of buzz la yo, instead of, you know, e rimè kòmsi, ah, monchè, entèl te di entèl bagay sou entèl, ann pale de sa pito, ou konprann? So, sa vle di ke m panse ke de nèg tankou nou, se nou menm kòmsi li mande nèg tankou nou pou nou kenbe fokis la sou mizik la, instead of ti rale mennen vini yo, ou konprann? Ki pa nesesè. Ki pa nesesè, nou fò nou ret nan mizik la. So, sa vle di ou se yon moun ki ap sibi yon challenge, e mwen konnen Aris gen de kesyon l ap vini avè l. Pi gwo challenge ou nan mouvman Mood lan se sòti de gitaris, whatever sa li a, pwodisè, pou mete chapo a sou li, li pa t fasil pou ou? Bon, jiskaprezan li pa fasil, men m pa vle ditou retire chapo a sou gitaris la, paske m pa ka retire chapo a sou gitaris la. Paske ke w vle. Sa te ka rive ou nan mood w ap jwe gita tou. Vwala, vwala, se sa, ou konprann. Donk sa, se sa m di w, so, m pa vle di retire chapo gitaris, paske chapo gitaris la ap toujou la, e se sa k fè jisteman pandan nan tout dènye repetisyon sa yo la, m enkòpore l bokou plis. Gen de mizik kote ke m kenbe gita, m jwe gita, donk sa vle di ke m pa vle retire chapo sa a non plis. Donk, èske w santi w plis alèz, pa egzanp, lè w ap chante, ou gen yon gita nan men w pou w ap chante, oudimwens ou kanpe sèl devan djaz la si w pa gen yon gita? Monchè, sa depann de, abitye avèk gita. Monchè, sa depann de kiyès ou poze kesyon an. Ah wè, ou dakò? Gade. Mwen renmen sa. Vwala. Ok, ban m poze chantè e gitaris an menm tan kesyon an. Ah men, ou poze tou lè de nèg yo kesyon, so, kounye a m p ap ka reponn. Fò m ta separe yo wi pou m reponn. E vre? Monchè, si w poze mizisyen pasyone a kesyon an, m ap 10 000 fwa bokou plis alèz avèk yon gita nan men m, lè m ap chante. Non sèlman gita a, li pèmèt mwen rete in tune, paske lè m ap tande son enstriman an ke pandan m ap jwe l la, li pèmèt ke zòrèy mwen rete in tune, sa vle di ke m ap detone bokou mwens lè m ap jwe gita. Donk, mizikalman, m t ap toujou bokou plis alèz paske m gon enstriman nan men m ke m gon freedom pou m fè melodi ansanm avèk li, plis m gon freedom pou m fè melodi avèk vwa m tou. Donk, mizikalman, m t ap toujou bokou plis alèz pou m kenbe gita m pou m jwe epi pou m chante. Men, si w mande m kòmsi on frontman ki gon responsablite pou l jere on piblik devan l, gita a pa lan kesyon an menm, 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 menm. Ou dakò? Paske konsepsyon piblik nou an, alò jiskaprezan, wi, alò, bon, alò m pa konnen si nou konn fè deba sou sa tou, jan bagay yo ap chanje la tou. Ou konprann? Jan, kòmsi konsèp konsè la, li yon ti jan kòmsi bokou plis ap vin, ou konprann, plis devan ke konsepsyon bal la kounye a, ou konprann? Tout moun bokou. Ou konprann? Donk sa vle di ke it all depends. Ou konprann? It all depends. Si pa egzanp, m vle vann on konsèp konsè sèlman, m ka toujou fè tout sware a avèk on gita bò kote m, m gen dwa menm gen 3 gita ki antoure m. Yeah, ou rale youn sou mizik ou vle. Ou konprann? Men, sepandan, nan on konsèp kòmsi, pa egzanp, si se Hollywood Live nou ye la, moun yo bòdè se ban la la, nou bezwen kreye on vann nan ban la, mèt la. Fò gen bagay ki vann. So, m p ap ka nan jèl fè chèlbè a 3, 4, 5 gita, mèt la, se gade, ou konprann, se. N ap tou pwofite, n ap tou pwofite envite tout moun le 20 septembre, voilà. Soirée d'appréciation, le groupe Mood ki peze bouton, ki, m pa gen anglè sa non mesye, piga m pa vle al lage l bay reaktive. Ou ka lage l, nèg yo ap Wi, se sa, bouton restart lan. Restart la. Wi, bouton restart la. So, an palan de restart, èske Mood definitivman pran lari a? Bon, kite m di w man, Mood te gentan pran lari a depi premye jou m te anonse l la. Men kounye a la, la vrè kesyon, se pa èske Mood definitivman pran lari, èske lari a vle aksepte Mood? M panse yo vle l. M panse yo vle l wi, man. Panse sa? M panse ou te twò kache tou, man. Ou te dwe pran lari a deja, man. Monchè. Ou travay sou sa deja, ou gen fanbase ou deja. Monchè, ban m di w, man, e m panse ke bagay la, man, m vin fini pa rete kwè kòmsi lè yon bagay ap shape tèt li, man, dèfwa, ou pa fòse l twòp, men ou kite l shape tèt li, ou kite l kòmsi pozisyone tèt li nan jan pou l fèt la, jan l sipoze fèt la pou kont li, san ke ou pa al eseye fòse fè yon bagay ou menm, ou konprann, epi petèt pi devan ke ou pral vin reyalize ke ou pa t menm petèt bezwen te fè menm. Ou konprann? Donk, m panse ke, man, e m panse ke pa bliye tou, Mood la se yon, son story, epi men menm tou ki fè pati de story Mood la k ap devlope a, mwen menm tou m gon story pa m k ap devlope anndan story Mood la tou. Ou konprann? Donk sa vle di ke m ap aprann yon pakèt bagay pandan ke m ap fè eksperyans Mood la la li menm, non sèlman sou biznis, non sèlman sou lè kòmsi w ap kreye yon bagay ou menm, lè kòmsi se ou menm kòmsi k ap monte yon bagay ou menm. Epi m ap aprann yon pakèt bann bagay sou mwen menm tou, sou pèsonalite m, ou konprann? Li aprann mwen vin m kapab kareman di l li aprann mwen vin yon bèdè moun, mwen menm pèsonèlman, ou konprann? Ok, Donk sa vle di ke Sendez, anpil moun te atann ke Sendez, donk li pral fè, li pral lanse yon karyè solo, e toudenkou, donk, epi moun yo wè ke ou anonse, donk, pwòp band pa w, ki se Mood Band. Ki kote ide sa sòti pou te ateri avèk pwòp band pa w la? Ah, monchè, ide sa, franchman, man. Ah, w ap ri, man. Ide sa, paske, m pral di w, man, se pa ide a, kareman, ide a pa sòti de mwen orijinalman. Ok. Ou konprann? Sa vle di ke, premyèman, bon, pa bliye ke nou pa pral retounen sou le passé. Non, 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 n ap rete nan mood la. Nan le passé. Nan mood la, voilà. Le passé, nou te pase a ete pèsonèl. Voilà, donk sa vle di ke, lè m vin, m kapab di efektye poz ke m te efektye a, ou konnen, m te gen pwojè sa ou wè ki soti a, ki se pwojè Silans lan, se yon pwojè ki te pratikman 80 pousan fini deja. Menm avan. Menm avan ke m te kite. Poukisa? Paske se yon bagay ke m te gen nan plan m pou m sòti as a solo project, tout pandan ke m te toujou nan Harmonik toujou, ou konprann? Ok, ok, ok. Epi kounye a la menm, lè kounye a la ke m vin pran desizyon, se lè sa m vin sanse vin ap akselere pwojè a, epi m di kèt, bon kounye a la m vin ap fè yon lòt bagay, bon mwen akselere pwojè a bagay. Kounye a, bon met sa, bon sòti sa. Vwala! Men tout lè m di ban m sòti. Èske w konnen tout moun te mete an silans lan se paske ou di w p ap pale sou Harmonik, but yo pa t konprann se yon bagay ki te la deja? Se yon bagay ki te la deja wi man. That's true. I know it. Se yon album ki te la deja. Yeah, se yon album ki te la deja wi man. Se yon album ki te la deja. E m bon, m pral di w la kounye a la paske e bon, e bon, m pa konnen si e kouri, si m ap pral twò vit, si m ap kouri. Gen bagay ki pwochènman pral soti la ki pral m kapab di ki pral m kapab di nouvo koulè mood la monchè franchman ou pral wè kòmsi. Se kounye a ou pral bay koulè. Vwala, vwala, kounye a m pran sanm, m pran sanm, m pran sanm chita, m pran sanm. Kounye a m pran sanm, m pran sanm, m pran sanm. Nòmalman monchè, kounye a m chita, m pran san mwen, m ap rilaks mwen, wi, epi, So sa vle di tout silans ki te genyen malgre w chante an silans deja, se te son w t ap pran pou Mood, pou nouvo pwojè sa? Wè, definitivman. So sa vle di ou still konsidere Mood as a project oubyen stab deja, as a band? Li pako ka stab paske Mood gon pakèt bann bagay ke l poko fè in order to be on band ki stab. Pa egzanp, menm on bon, menm on bon grand première non, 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 pa bliye ou te fè yo nan kachèt. E pa an kachèt li te ye. Ah, se bèl, ou te fè l an kachèt, monchè. Nou te pale bagay sa nan emisyon. Ou sonje bagay sa, Aris? Nan premye, nan katriyèm pòt ouvè, nou di, apa Senders a Mood al fè on grand première an kachèt, li pa envite medya. Nan mawon. Mood fè on grand première nan mawon. Nan mawon. Ebyen, pou lapèn papa, li te vrèman on sipè bèl turnout, man. Li te, I know, I know it, I know it, li te on sipè bèl turnout, man. But, e, wè, so sa vle di ke nou poko menm fè, m kapab di, on grand première ofisyèl, ou konprann, jan kòmsi jan ke nou konn abitye fè l la, nou poko menm fè sa menm, donk, gon pakèt bann bagay ke nou poko fè, donk m pa ka di se on band ki, se on bagay ki stab, sa vle di ke li toujou konsidere kòm yon pwojè. Men si m konfime w, m panse Mood se on djaz ki stab, petèt ki gendwa poko kreye, poko chita nan, sou chèz pa l la. Wi, vwala. As a media, se paske Ban m di w, ou annik rive avèk yon pwojè epi w sòti yon albòm ki gen anpil potansyèl paske si moun yo vle, si yo konprann sa k rele sipò se al tande albòm Mood lan. Se lè w pral tande l konn w pral di oh Senders ban nou lòt bagay la ki sòti de lòdinè. W ap wè se yon lòt bagay. Wi, but kounya la pou anvan pou moun yo al tande l la fòk ou te gentan pase men nan tèt yo, pase men nan zòrèy yo pou yo al tande l, ou pa t gentan pase men nan tèt moun yo. Ou te plis fokis sou fanm ou menm. Moun yo gade, moun yo fache, moun yo fache paske sa m pa konnen bagay, kounya la w al ba yo mizik. Moun yo di a nou pa bezwen mizik monchè. Ou konprann se sa. So sa vle di. Men non, se paske gon kredi kanmenm moun yo fè w, yo konnen pa egzanp kisa ke w vo, kisa ke ou ka fè. Hey, ki fè tout rale zòrèy sa yo. Monchè, se youn nan bagay, vwala, jisteman, se youn nan bagay ke m vreman apresye pa rapò a kritik ke m nan tout sa m ap tande. Ou konprann? Paske tout sa k ap di, tout sa k ap fèt yo, n ap swiv, n ap, menm lè n pa pale, n pa janm di anyen, n ap swiv, n ap obsève. Youn nan bagay ke m vreman apresye, se lefèt ke menm lè moun yo di nenpòt kisa w tande yo di. Nenpòt sa k negatif la, donk li bon pou paske gon valè kanmenm moun yo. Moun yo rekonèt valè w. Vwala. Paske se kòmsi m ta di w nenpòt sa moun yo di, yo pa janm diskredite le fèt ke wo monchè misye se yon vrèman yon sipè ekselan pwodiktè, nou konnen ke misye ka ba nou yon bon bagay. Ou konprann? Donk le fèt ke malgre moun ap di, a monchè misye kite sa, misye pa t dwe fè si, misye pa t dwe fè sa, tout moun ap bay opinyon pa yo, tout moun sou emosyon yo, tout moun ap di sa yo panse, ou konprann? Men, pandan ke tout moun ap di sa yo panse a, yo pa janm epanye le fèt ke, monchè nou konnen sa misye vo, nou konnen sa misye ka fè. Donk sa vle di ke a la fen se kòmsi m ta di w li vin parèt se kòmsi m ta di w se jis yon faktè de tan menn, ou konprann? Pandan ke moun yo dakò avèk sa k sòti a, yo renmen sa k sòti a. Kèt, se yon bèl pwodiksyon. I don't bèl pwodiksyon. Ok? Donk, men moun yo, kèt, Senders pa ka sòti sa epi pou se sa l fè nou, nou pa janm tande l, nou pa wè moun ap jwe, kenn kote, pa gon grand premyè ki fèt, pa gon meet and greet, etsetera. Donk, piblik la gen dwa sa. Wi, definitivman, definitivman. Gen dwa, monchè. Of course, piblik la gen dwa. E piblik la ki mèt tout bagay la, monchè. Ah, monchè, se piblik la ki gen dwa pou l deside tout sa k ap fèt nèt, monchè. Non, ou konn dènye kote, ou konn sa yo te di? Gon dènye kote yo di, ah, Senders gon kòb sal sou li, e li just fè moun lan gon fokis ki pa genyen vrèman paske ou plis renmen chita nan studio, man. Se pa vre non, man. M ap di w sa lari a di. Yo di, ou plis, ou konn kijan pou jere, ou abitye a studio. Wi, wi, wi. Yeah. Yo di, ah, se, ou just fè moun lan paske petèt ou vle anbetan. Ou wè sa, ou wè kote m ale avè w la? M pa dakò, man. M pa dakò, m pa dakò mouvman anbetan. Poukisa? Paske se mizik mwen fè. Mwen renmen mizik jiska lamò. Jiskaske Granmèt la pran souf mwen, mwen just damou mizik. Konprann? Donk sa vle di ke mwen bòne pou m fè mizik. Se mizik mwen ap. Until you die. Exactly. Yeah, that's true. Donk, m oblije kreye yon espas pou m fè mizik, bro. Fò m kreye yon espas pou m fè mizik. Donk, sa vle di ke se pa kòmsi m ta di w m just fè l pou m anbetan, m fè l paske, you know, it's a business. You have to exist. Fò m egziste, fòk mwen manje, ou konprann? Yeah. Se yon biznis, m fè 15 an ladan l, mwen konnen l, mwen konprann li, mwen metrize l trè byen, m fè mizik kòmsi maten, midi, swa ladan l. Donk, sa vle di ke fòk mwen kreye yon bagay pou k mwen egziste. Ou konprann? Se tou senpleman sa, men se pa anyen foli, se pa, se sa, I respect that. Donk, ok, nou nan Mood, Mood genyen yon staff mizisyen ki stab avèk li, ou di mwens nou genyen de nèg ki On gwo kesyon sa ye, papa. Gig avèk nou jiska prezan, anvan ke nou menm nou reprann, nou pran fòm kò nou, fòm nou an. Monchè, men ki jan m wè l, man. Antanke yon mizisyen, antanke yon mizisyen, men ki jan m wè l. M ka di ke jiska prezan, Mood gen de mizisyen. Ok. Ki se de mizisyen, m kapab di de mizisyen kle ladan li. E ke w ap wè kòmsi ke un an de cela, ou te kapab wè foto yo sou stage ansanm avèk yo, epi w ap wè kòmsi semèn pwochèn lè nou rejwe ankò, w ap wè se menm mesye yo ki la. Sa se de mesye kòmsi m ta di w ki ekstrèmeman loyal, ki fidèl, ki kwè nan pwojè a, ki kwè nan pwojè a, ki di bon, ok, sa se pwojè sa, sa se pwojè pa yo, yo ladan li. Ou konprann? An menm tan tou, w ap jwenn kòmsi tou, w ap jwenn kòmsi gen de nèg tou, se djobe yo vin djobe, se travay yo vin fè. Non, sa egziste. Sa egziste toupatou, ou konprann? E se yonn nan bagay tou kòmsi ke mwen menm antanke yon mizisyen, mwen pa janm kòmsi, mwen pa janm kòmsi dòmi pou m ap reve bagay sa, oubyen kòmsi gon pwoblèm ansanm avèk li, paske anvan ke mwen ta petèt on men, on nèg ki kreye yon pwòp band ni kounye a la, m te kòmanse nan gig tou, ou konprann, m te kòmanse ap touche 100 dola, 150 dola lè m te fèk kòmanse nan biznis lan tou. Donk sa vle di ke m pa ka kont yon nèg lè se sa l fè pou l viv, epi kòmsi m ta di w si pa egzanp wikenn sa la ou off la ou pa jwe, mezanmi, wè, fò nèg la al brase bèt la, ou konprann? Donk sa vle di ke bagay sa yo pa, ou konprann? Epi avantaj m genyen tou, m zanmi anpil mizisyen. Ou ka pran kote w vle. Non men kounye a, quick question pandan l ap pale, pandan w di zanmi mizisyen an, a konbyen mizisyen endividyèl ou travay? M konnen w travay a Djakout, paske endividyèl la, e m ap kontan w reponn, epi avèk d'autres groupes ke w travay. Endividyèl, w ap pale de atis solo? Atis solo. Atis, oh, m travay ak. Enfòmasyon moun yo dwe konnen, yo pa konnen. M panse moun yo konnen, wi, man. Ah, men bon, sa e pòt ouvè, tou di l. Bon, m di w, m travay, m tèlman, pa bliye m nan biznis lan lontan, wi, bro. Believe it or not, papa, m nan biznis la lontan, wi, papa. Petèt ke m pa nan biznis la antanke kòmsi sa m prezante tèt mwen kounye a la, but kòmsi m nan kwizin nan, sa fè yon bon ti tan. So, m travay avèk pifò atis yo, wi, man. M travay avèk pifò atis yo, wi, man. Ban m yon 10 egzanp. M konnen w gen plis. Yon 10? Yeah. Anben, fò e nou menm pou ki ta di si te. Ah, bon, yo poze w kesyon, reponn. Non, menm pou. Ah, w ap reponn Sentèz, monchè. Non, vwala, m ap koute Aris kounye a, Aris ap bay. M konnen w travay a Shabba. Wi, wi, wi. E Roody Roodboy. Wi. Ok. Kadilak. M poko. Ok. Darline Desca. M sipoze, m poko, m sipoze. Rutshelle Guillaume. Wi, m travay avèk li. Anie Alerte. Wi, m te travay avèk Anie. Mizik kriye a. Ou, se te ou menm? Ki mizik kriye sa? Bay mizik. Ou fè mal! Non, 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 sa se pa mwen. Mizik m te travay avèk Anie, se te lè nou te fè Pete Fyèl mwen sou album Harmonik. Harmonik, yeah. Oh, ok, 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 ok. Ki ane ankò? Nou sou konbyen la menm? Ah, nou kat sèlman. Sou kat. Ok, ale toujou, ale toujou. E... Ou travay ak Rutshelle deja? Wi, wi, wi. Phyllisia Ross? Wi, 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 c'est sûr. Ok. Ou wè l t ap pi bon si misye te ban nou kèk non. Non, monchè, bon, misye ap di yon pakèt la, m ap ba yo la, m ap site yo la. Kiyès ankò? Leroy ka ede m tou. M pa ka ede. Men, Pierre Jean? Kesyon. Wi, m travay avèk Pierre Jean. Wè, Pierre Jean. Wi. Wi, m pwodui pou Felicia, wè. Ah bon. Ou bezwen Feli? Ah ben, ok, alèz, monchè. Tu peux mettre normal, normal, Gérald. Alèz, monchè, pa gen pwoblèm sa. Wi. Wi, monchè. Bon, mwen. Kiyès ankò? Ou poko travay ak Tina Babe? Non, mwen poko travay ak Tina Babe, non. Ou pa ta swete travay avè l tou? Wi, bon, alèz, monchè, pa gen pwoblèm, monchè. Depi se talan. Ou travay ak Osval, non? Wi, m travay avèk Osval, wè. Osval, yeah. M travay avèk Osval. E sou ki mizik? Se tèlman, yeah, vwala, man, se sa, wi, man. Pa sonje non, man. Pa sonje sou ki mizik. M konnen m pa ta sipoze poze kesyon sa, men m vle poze w li, man. Kèt, m pa vle fè l non, but let me try. Mwen se pa, kòman podcast lan rele? Pòt ouvè? Enben, a monchè, pòt la ouvè, monchè. Konbyen pwodiksyon w genyen anndan Harmonik? Èske w ka site kèk? Oubyen ban nou bon kantite nan pwodiksyon Harmonik, paske Harmonik se youn nan djaz ki toujou plen siksè. Monchè, ou gen rezon di ou pa t dwe poze l la. Se si w vle reponn. Ou pa p reponn? Monchè, m gen de twa, man. M gen de twa. Pa dekonekte anyen. M gen de twa. Men kisa m ka di, man, Pa dekonekte anyen la menm. De Harmonik. Please. Harmonik, man, an gwo, m kapab di ke an gwo, se te toujou yon travay ekip ke l te ye. Ekip ke l te ye. Nice, that's nice. Ou konprann sa m di w lan, man. So, sa vle di ke m pa pral vin chita la pou m pral vin pran kredi, pou m ap di, Sou kantite. Yeah, sou kantite, se mwen ki bay, paske it was always a teamwork. Pa egzanp, mwen menm lè, pa egzanp, m gen dwa va parèt avèk yon mizik la ke se mwen ki swa konpoze ou ekri, epi m parèt la, epi m di Nicky mete de twa kibòd pou mwen la non. Epi misye plap, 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 li met de twa kibòd. Ou konprann, menm jan tou, Nicky gen dwa, vwala, ou konprann, Nicky gen dwa fè yon mizik la tou, epi l di Mama S, gen de twa pawòl m bezwen la, e ou k ap ban mwen yo wi. Epi li annik voye l ban mwen la, epi plap, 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 men ou konprann, se konsa n te konn toujou fonksyone, ou konprann, donk se sa l te ye. Good answer. Yeah, man, ou konprann. Yon bèl repons, ou byen reponn tou. Bon, se sa, monchè. Sa, se respè pou mizisyen, Vwala, se sa, fanmi mizisyen. That's nice. Se sa, man. Good, good job, good job. Aris. Ok. Moun. Ou still fè sentence pa reponn, menm endividyèl la, e nan djaz la tou. Monchè. Mwen konnen ou travay a Djakout. Wi, nou travay a Djakout, wi. Nou travay avè, men ou bay yon pakèt bann atis, wi, bro. Kiyès ou bezwen m di la a menm? Kiyès nan atis yo ou ta renmen m di la, ou te vle m di? M pa konnen menm, just, m travay anpil, wi, bro. Se pou piblik la m mande, mande menm, m pa mande pou mwen. Monchè, m travay anpil, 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 anpil. Gen m konnen, but m ta renmen yo di yo menm. Kiyès tankou kiyès? Ok, tankou. Ok, m konnen ou travay a Djakout. Wi, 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 of course, wi, wi. Harmonik tou. Wi, wi, wi. Kounye a Mood. Wi. Klass. Non, m poko, monchè, m poko janm travay ak Klass non plis. Oh, ok, ok. M travay ak Richie. Aris t ap tann pou di wi. Oh, travay ak Richie? Wi, m travay ak Richie. Nan album e 10 ans plus tard, wi, men m poko janm travay avèk Klass. Poko janm travay avèk Klass. Non, m poko janm travay ak Zafèm. New Look. Wi, a mwen, m bouke travay ak li, monchè. A New Look, wi? Of course, monchè. Gita, gita, pawòl, e avèk background vokal, gita, wi. Gita avèk, wi, gita avèk koral, tout bagay sa, monchè, m bouke travay avèk ali, monchè. Tout tan, monchè. M travay avèk pifò mesye yo, wi, man. Pifò, pifò, pifò mesye yo. E se toujou menm respè a tou ki gen. Wi, m panse sa, wi, man. M panse sa. Kounye a, si w ta anvi travay avèk yon djaz, ki djaz li t ap ye? Yon djaz? Yeah. Vwala, bèl repons. Gérald Calico, pòtpawòl Mood. Mwen wè ke Gérald se manadjè Mood. Vwala, sa vle di ke wè l pran pozisyon, l pran pozisyon li. Bon. That's it, that's it. Non, non, m gentan wè sa wi, m gentan wè sa wi. Non, men Sanders toujou ap travay avèk tout djaz, li toujou nan studio. Hein? Monchè, monchè, m panse Gérald byen reponn menn, paske Focus w ap Mood. L oblije. L oblije. E ou di yon bèl mo la, e papa, focus lan se Mood. Yeah, wi, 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 wi. Focus lan se Mood, wi, man. Bon, enben, se fò n travay, fò n travay pou n mete l nan pozisyon pou l posib. Konsèy l dwe ye. Wi, se konsèy. Nòmalman, e konsèy pou l ye, papa. So, gen posibilite yon Mood Harmonik. Oh, kòman fè pa gen posibilite a? Se pa biznis li ye, brother, gen prèske depi ki depi. Vwala, eben, pa gon lòt chèz la, fè Gérald fè yon chèz vin chita non, papa. Fè Gérald fè yon chèz. Ah, vwala, hein. Fè Gérald fè yon chèz pou l reponn, paske li k pou reponn bagay sa yo vre. Non, mwen ko pare pou. Gérald mèt fè sa w ap fè a. Pa gen pwoblèm. Ya di gen de kesyon sou Mood. Mwen ap reponn. Ok, men projet d'avenir, m konnen le 20 la, gon gwo soirée d'appréciation ki ap fèt nan Hollywood Live. E m panse, mwen anpil moun motive, li te sipoze vibe. Wè, wè, wè. Mood, epi sou anpil demann tou, epi moun mande, pa gen pwoblèm menm lè vibe pap la, epi moun gade. Wi, paske, wi, paske moun yo pa gen pwoblèm, moun yo di konsa ke. Bon, bon, monchè, pa bliye tou, mesye, m pa on, Been there, done that. Yeah, voilà, ou konprann sa, sa vle di ke se pa anyen kòmsi k ap fèt la, ke m pa abitye wè oubyen fè deja tou. Donk sa vle di ke otomatikman, m rele Gérald epi Gérald di m, monchè, men tèl bagay, men tèl bagay, men kisa kondisyon yo ye, men kisa kondisyon yo ye, sa n ap fè. Epi demann lan toujou rete, yo di yo pa gen pwoblèm avèk moun. Wi, misye di m, monchè, m te gentan kòmanse vann biyè. Misye di m, m te gentan kòmanse vann biyè, wi, bro. M di, enben, si w vle kontinye, let's go. Epi sa vle di ke kounye a la, nou menm, nou mete kò nou deyò, menn, pou n travay. Ou konprann? M panse n met kò nou deyò pou n travay. E m panse ke, èske nou live la, pa vre? Nou live, kilè show sa ap re-air ankò? Li pa janm pa, li pa janm pa. Nou live nèt la. Si, m kwè l ap pase la, si m pa twonpe m. N ap pase. Èske m mèt bay moun yo nouvèl nan show a la? Bay nouvèl la. An eksklizivite. An eksklizivite. Eksklizivite nan pòt ouvè. Nan pòt ouvè. Ah, wè, wè, li, sa vle di, wè, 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 kijan bagay yo ye. Wè, in 2025, gade m vin ba w bèl eksklizivite nan pòt ouvè la, jodi a. Sa fè plezi, monchè, se yon fyète, man. Monchè, monchè, e nan jou k ap vini yo la, nan jou k ap vini yo la, n ap gen nouvo bagay k ap soti. Lè w di nouvo bagay? Nouvo pwojè. Tankou album oubyen? Non, li p ap album, li p ap album. Byen ke album lan li te ka la tou wi, but nou p ap kòmanse avèk album nan kounye a. Mwen renmen sa w di a, ou di byen ke album nan te ka la, men nou p ap kòmanse avèk album nan. Non, nou p ap kòmanse avèk album nan, n ap eseye fè marketing nan yon lòt fason. Ok. So n ap kòmanse avèk, n ap lage mizik toujou. So nan jou k ap vini yo la. Lè w di mizik toujou, sa vle di ou gon kantite de mizik w ap lage? Wi, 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 definitivman. Nan semèn k ap vin la? Wi. Donk, sa vle di moun ap gon mizik ak tout videyo k ap sòti nan semèn k ap vini la sou tout platfòm yo. Kòman? On grenn oubyen? Non, pou kounye a la. On grenn? Wi. On grenn mizik. Pou kounye a. Ok. Kijan mizik la rele? Eksklizivite, eksklizivite nèt. Ap fè l nèt. Pase sa anndan Hollywood Live. Hollywood Live. Ou nan pòt ouvè. Eh, Jonathan. Sponsor officiel. Ebyen, se sa, bagay la, se ke, w ap pale de ti bagay la depi talè a, epi kòmsi m ap ri, paske misye ap pale de ti bagay la depi talè a. Focus. Ah, voilà. Oh, kounye a m wè sa k fè depi aprè show samdi dènye a, Gérald Calicot te vrèman focus. Fòk show a, li fèt la jodi a avèk nou. Gérald focus, wi. Wi, Gérald focus, wi, men Gérald focus. Wè, Gérald te vrèman focus samdi dènye. Mizik la ap rele Focus. Wè, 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 wè. Focus, men, ou pi fò nan bagay sa, wi, depi nan literati, depi lekòl Jakmèl, wi, Aris. Pati literè yo, focus. Sijè a, sou kisa l bati? Focus on Mood or Sanders? Mood. Ou tou reponn pou Sanders? L ap Mood. Sa m panse. Ta sipoze ye. Voilà. Paske Mood sòti albòm nan, tout moun te focus, pa egzanp, sou Mood, pa vre? E now kounye a lè yo pral lage, donk moun yo pral lage. Yo te focus sou Sanders lè albòm nan sòti. Wi, sou Sanders. Men lè misye lage Mood, di ok, Benny an se Mood, kounye a moun yo ap ret tann, hey, kisa Mood pral vini avèk? Ok, ok. Ou konprann? Donk mizik la ap rele Focus. Wi. A tout videyo, tout bagay. A tout videyo. Bon wi, ou konnen. Konn kòman biznis lan ye kounye a ou pa ka. Kiyès ki fè videyo a? Dre. Dre. Ou konnen Dre k ap frape nan moman. Wi, vwala. Mwen anpil moun al jwenn Will Dre. Bon, m panse, e pa yon kesyon de al jwenn non, paske tout tout mesye, paske mwen menm m zanmi avèk tout mesye yo nèt. Ou konprann? Dèfwa kòmsi, you know, sometimes lè w anvi tcheke yon lòt, yon lòt vibe, yon lòt feeling, w al tcheke, ou konprann? Men se pa. Pou fè fanatik ou plezi. Vwala, ou konprann? Men se pa kòmsi se jwenn y al jwenn entèl paske misye pi bon oubyen paske bagay. Non, pa gen pi bon la. Paske m, yeah, m panse ke tout mesye kounye a la k ap travay kounye a yo, nèg yo vrèman ap bay de travay sipèb. Ou konprann, se jis ke dèfwa yonn konn yon ti kal pi disponib ke yon lòt. Ou konprann, dèfwa, kòmsi, ou konprann, ou dèfwa ou bay chak nèg fè yon kou tanzantan. Ou konprann, Men tout mesye yo se bon bagay nèg yo ye. Bon bagay nèg yo ye. Bon bagay, bon bagay. So mizik la rele Focus. Wi, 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 wi. Kot Papi Mawozo, PM nan, ou pikòp, lage bagay. Non men èske moun yo ap gentan enjoy li le 20? N ap travay pou sa wi men, n ap goumen pou sa. Li t ap enpòtan si mizik sa ta gentan sòti avan menm 20 septanm, paske m konnen gen yon pakèt bèl medam ki motive. N ap goumen pou sa wi. Yo vin, so okontrè te sipoze gen 2 altè la pou yo wè kòman Senders ap leve altè. Ap leve altè. Men kounye a m gen yon kesyon, youn nan mizik ki atire atansyon m dènyèman, epi m mete l nan playlist bay pati fetich mwen. Konnen tout flannè gon jan lakay ou dwe ye. Nòmalman wi, nòmalman wi. Ou gon playlist sou YouTube, si gen fanm ki vini w ap fè ti cooking. Wi, oh wi. Oh, si gen moun ki vini? Hein? Ok. Nòmalman monchè, nou tout jèn chen la nou konprann monchè. Nou konprann. Non, nou konprann. So, m ajoute deplimen menn. Èske, kounye a, sa k te enspire w deplimen? Deplimen, deplimen. Ah, man. E mizik tou sa renmen konsa non frè. Jonathan? Ouais, papa. Jonathan, mizik deplimen pa gen Pipo Montréal, wi, Pepe ki anba live la. Oh, Pipo la, oh, Pipo la. Pipo Montréal. Pipo Montréal, bon bagay. Bon bagay, ekip mwen. Ekip mwen. Mete deplimen apre abrakadabra. Ou wè kote m ale? Monchè, an palan de, pandan ou pale de deplimen an, papa, ou konnen se lòtrejou m ap tande abrakadabra byen, menn, epi m ap pran sans. Mesye, a pa nèg yo se yon pakèt dezòd nèg yo ye, menn. Se lòtrejou, men papa, a pa nèg la se yon dezòd de men papa. M ap tande mizik la epi m tande misye di mwen se yon bagay sou dife, sou 3 pye m kanpe. Bagay vin vante m, vin soufle m di, oh! E se 3 pye a vrèman. Wi, vwala, wi, oh, oh, a pa misye, oh, oh. M pa t janm pote atansyon a sa non, papa. Se sa! Oh, oh, mwen se yon chabon sou dife, sou 3 pye, m kanpe, m di, oh, oh, a pa de sa, a pa. Vin soufle. Mezanmi. Ou pa wè lafimen m gaye. Mezanmi. Ou konprann? Non, e sa k fè m mete deplimen imedyatman apre abrakadabra. Ou wè kou a. Donk, ou jwenn rezilta. Hein? Ou jwenn rezilta. Poko e yè m mete. Eh non, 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 non. Sa vle di kounye a ou pral eseye l, ou pral eseye l. I will try it maybe next week because I'm busy, a little bit busy. Oh, ok, ok, ok. Maybe apre le 20 septanm lan, apre le 20 septanm lan, non, nèg yo bezwen antrave m. Non, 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 non. I'm busy. Wè Gérald, wè, e sa m pa renmen avè w, wè, wè, sa w ap fè a pa, wè. Èske m pa bizi vre? Oh. So, nou avanse sou Deplimen. Sou Deplimen an Senders, man. Yes. Yeah, Deplimen. Where you come from? Monchè. Tit la, Deplimen. Monchè. Ou wè son ti dezòd ou ye tou. Men, kote m jwenn tit la? Anpil fwa men, lè yon nèg ap konpoze men, lè yon nèg kòmsi men w ap vibe men, kote mizik la pral ateri a, se pa kote a l te kòmanse ditou, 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 ditou. Ou konprann? Deplimen pa t nan zen mizik la ditou, ditou. Se kijan Deplimen fè nan mizik la. Premye kote Deplimen vin nan mizik la, se kote m di tankou poul m pral deplimen w lan. Nan pre-hook lan, m di tankou poul m pral deplimen w. Men tankou poul m pral deplimen w m mete nan mizik la, s on pati mwen mete nan mizik la to fill in the blank an atandan ke m jwenn vrè pawòl la. Oh, ok. Sa vle di ke m potko jwenn anyen pou m di, m just di tankou poul m pral deplimen, m just mete yon tenten anpil fwa. Wi, ou konprann? Yeah. Ou wè non mizik bon mesye, tonnè boule, w ap jwe So, m just mete tankou poul m pral deplimen w lan ladan l konsa, just to fill in the gap an atandan ke m jwenn vrè pawòl ke m pral mete a. Epi kounye a la m just mete l konsa, epi m voye l bay Reji, m di Reji monchè tande sa non, m yon ti scratch m fè, yon ti bagay m ap vibe sou li la, epi lè misye tande l, misye di m oh! Misye di Senders, that's it. Misye di Senders, deplimen l ye wi frè m. M di misye kòman? Misye di bon se Deplimen ki fè mizik la. M di misye non monchè, m di misye sa se yon ti pati m te mete konsa konsa pou m retire aprè sa. Misye di non monchè non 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 non. Misye di pa gen mizik san Deplimen non brother, se Deplimen ki mizik la. Okontrè men yon koral m vin avè l la epi. But ou dakò ke nou pa vann mizik Deplimen an sifizaman? Ah vann. Yeah. Because gon rules pou tout bagay. Paske pa bliye album ou an gen anpil potansyèl deja. I know it. On moun gen dwa pa vle di l paske yo gen dwa gen akwentans yo avè l. But moun gon bèl album. Wi. Ou wè sa m vle di w? But sòti de album nan, petèt ou vin di ou bezwen lòt bagay, epi w al rale Deplimen an, m di la you go, Kòmsi gon lòt bagay ou vle fè moun montre kòmsi moun pa gen pwoblèm pwodiksyon, moun pa gen pwoblèm mizik, moun pa gen pwoblèm this, but the D-Plimé was the have the whoop, gen lari a, li gon bagay ki komen pou tout moun. So, everybody is talking about D-Plimé. Che m pral manyen w, manyen w, Wi, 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 definitivman. Si se pou pale de li, yo pale de li paske m rive an Ayiti menm. Lè mizik la fin lage, m al an Ayiti, depi nan èpòt, m ap rankontre de moun kòmsi k ap di m, ah, men nèg D-Plimé an, men ou konn kòman Ayisyen depi ou fè yon bagay, yo ap di w men nèg tèl bagay, men nèg tèl bagay. Depi èpòt, moun ap di m, ah, men nèg D-Plimé, men nèg D-Plimé an. So, sa vle di ke si se pou pale de li, yo pale de li. Si se pou konnen l, yo konnen l. Ou konprann? M panse gen de djaz ki t ap jwenn plis rezilta si Ayiti te ouvè, si Ayiti pa t yon peyi fucked up ki anvayi. Bon, tout moun konn sa. E Mood se youn, Ekip se youn. Tout moun konn sa, sa se si, paske pa bliye ke Ayiti, ke w vle l, ke w pa vle l, nèt la, Ayiti reprezante omwen, konprann, pou n pa di betiz, omwen 50 pousan nan endistri an, se Ayiti ki reprezante li. Donk, sa vle di ke nan jan peyi a ye la, se kòmsi n ap fonksyone a yon bò, ou konprann? Se yon endistri k ap fonksyone a yon bò. E menm a yon bò l ap fonksyone a, nan bò sa a ke nou ye a la, ki Etazini a, lontan, li te gen yon stabilite ladan l, kote ke yon djaz, ou konprann, te konnen ke kòmsi pandan mwa me a la, ou konnen ke ou ka jwe omwen yon 10, yon 11 fwa pou grenn mwa a, ou poze w la. Ou konprann? Men kounye an pa gen sa, paske premyèman, gen yon efè de Biden e kòman rele Trump, ke yon pakèt bann moun pa vle soti. Ou konprann? Gen yon pakèt bann nuans ki gen kounye an ki fè biznis la vin chanje nan yon pakèt aspè. Ki vin avèk anpil konplikasyon epi kounye an. Pakèt konplikasyon, ou konprann, lavi vin bokou pli chè, ou konprann, moun pa ka tèlman twò depanse twòp, ou konprann, bagay yo pa twòp fonksyone. Kounye an la, pou moun nan sòti, fòk ou deplase de twa djaz, pou deplase de twa djaz, pou tout moun touche pou yo alèz, fòk ou met omwen bal la 60, 70 dola lan pòt lan. Pou at least pou gen espere w ap fè yon 500 moun. Vwala, ou konprann, e kounye a la, moun nan li menm tou, pou break even, e moun nan li menm tou, lè l fin depanse kòb tikè a, fò l pran yon ti boutèy, ou konprann sa m di w, sa vle di ke li pa enteresan jan l ye kounye an la, but, ou konprann, donk, se sa menn, ou konprann, so. Kounye a, apre mizik Focus sa ke w ap gen pou w lage la trè byento, se nan semèn k ap vin la? Nan semèn nan k ap vin la. Ou p ap bay dat? Nou p ap bay dat. So w ap just lage l? N ap just lage l. So pa gen estrateji pwomosyonèl? Bon, wi, se pou estrateji pwomosyonèl. Men nan fòma Mood la? Wi, men pa nan fòma Mood la. N ap eseye mete tout, n ap eseye mete plizyè estrateji sou pye pou nou, alò, pou nou bourade mizik lan lè nou lage li. Oh, ok, that's good, that's good, that's good. Ou konprann? N ap eseye mete plizyè bagay sou pye. Moun ap reprann aktivite li le 20 Hollywood Live, ki se, so mwen m pa ka tann le 20, paske mwen m ap prezan. E m te gen pou m vwayaje, m cancel vwayaj mwen pou m prezan le 20. Thank you, man. Kisa ou ka pwomèt moun yo pou jou sa a? Monchè, men kisa nou ka pwomèt moun yo. M byen kontan ke Aris te fon ti pale de sa toutalè a, man, de mizik. M panse ke youn nan bagay ki primòdyal ke nou vle pwomèt moun yo e nou vle asire nou ke moun yo jwenn nan sware a, se mizik. Ou konprann? Nou vle kòmsi ke lè moun yo vini ap enjoy, ke moun yo ap tande bon mizik, bon konpa, bèl groove ap tonbe, bèl kòmsi, ou konprann, kòmsi bòn mizik epi clean, ou konprann, kòmsi agreyab a lorèy, bon bagay kòmsi pa gen, ou konprann, ou konprann sa m di w lan brother, de la bonne musique. M panse ke se youn nan aspè ke nou vle vreman aksantye sou li, ke nou vle vreman mete an bold. Ou konprann, nan konsepsyon mood lan, se jwe clean, good music. Ou konprann? Donk, sa vle di ke m panse ke se youn nan bagay ke nou pral focus, ankò yon fwa, sou li. Vwala, se youn nan bagay ke n ap focus sou li anpil, se jwe clean, good music. Ou konprann? Se sa. Ki djaz ki enpresyone w pandan 2 dènye ane yo? Monchè, mwen pap ba w manti, mwen pa sòti souvan ditou, ditou, ditou. Non, men o nivo Pou m pratikman di pa sòti ditou menm, m pa sòti menm. Men kòmsi lè ou konnen, se sur ke nèg ap scroll up, scroll down sou entènèt la, n ap wè de twa videyo, n ap wè de twa bagay, monchè, franchman, nan videyo ke mwen wè yo, sou entènèt la, paske se pratikman sa ki resous mwen, paske m pa sòti vrèman vre. Nan videyo ke m. W ap bat fè. Wi, se, ah, chak jou, chak jou mèt la. Every day, every day. Wè, nan videyo ke m wè sou entènèt la yo, djaz ke m panse ki antame yon konsèp ke m twouve ki enteresan e m panse ke nan kèlke tan ankò, lè yo vin vrèman byen master li, lè tout moun vin byen master, ki vreman ta yon konsèp m vreman apresye, e se sa jisteman youn nan bagay ke m ta renmen youn nan moun k ap goumen pou li tou, it's the freedom of playing music, se Zafèm. Zafèm vrèman enpresyonan, kòmsi nèg yo monte on stage man epi randomly nèg yo just chwazi jwe on Earth, Wind and Fire oubyen kòmsi nenpòt ki sa l ye a, ou konprann? So, m panse ke this is art. Ou konprann? So, m panse ke otomatikman depi nèg yo fin gen yon repètwa ki vrèman byen solid, byen chita, tout mizisyen konn tout pati pa yo, l ap vrèman bèl, man. Paske, yo, man, nèg yo monte stage la epi nenpòt ki sa k pase nan lide yo, yo jwe l. And depi yo byen metrize l, depi yo byen jwe l, brother, l ap, it's gonna be nice. E anpil fanatik melomàn avize tou apresye. Yes, man, ou konprann? Mwen, men bon, mwen menm m pa peye tou, m ap pale kòmsi avèk une gueule de musicien, kòmsi yon nèg kòmsi ki se yon malad mizik tou. Ou konprann? Kòmsi, donk mwen menm m panse ke sa mesye yo ap fè a li vrèman enteresan. Pou mwen menm, ou konprann? Ok, sa vle di, tankou le 20 gen moun ki ap jwenn lòt bagay nan men nou. Wi, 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 definitivman, paske nou fè sa tou. Nou fè sa tou. Nou fè sa tou, nou enkòpore lòt stil tou. Ou panse se yon konsèp ki bon anpil pou moun fè dè adaptasyon. Wi, dè adaptasyon e menm arive menm, m panse ke si nou arive fè dè orijinal kòmsi nan lòt tandans tou. Li pa oblije kòmsi tout yon sware, si n ap jwe 15 mizik pou yon sware, li oblije 15 konpa. E dèfwa menm, mwen menm gen dè albòm m ap tande kounye a ki gen menm 4 a 5 mizik sou menm suit dakò a mèt la. So, nou Ah bon? Nou Nan sa k sòti la yo? Ari sezi. Ari sezi. Non, m fèt sezi. Yon gwo deklarasyon. Ou konprann? Donk, gen de bagay l ap tande ki sou. M panse ke bagay yo yon ti jan twò sanble, man. Ou konprann? So, m panse ke li vrèman enteresan. Nou pa pwente di dwa. Non, non, non. Non, m panse jeneral, brother. Jeneral la fini ki mele, man. Pa gen anyen m ap pèdi non, brother, man. Tèt chaje. Kounye a, m konnen fò w ale, paske m konnen la semèn sa w okipe anpil. Mizik pral soti, ou gen pou w nan videyo, w ap prepare, etsetera. E, kèk kesyon ale, wi. Men pòt ouvè a gon jan l ye. Aris, pa, Aris, vin jwenn mwen, baby. E, m konnen fò w ale, nou, Nou alèz, monchè, nou alèz. Men kounye a, gon lòt bagay m pral di w la byen rapid. Gon kesyon pou ou. Si w ap ban m 5 dènye hit nan 5 an ki sot pase la. 5 an? So, sa vle di w ap ale remonte jis la. 5 hit, 5 ane. 5 hit, 5 ane de 2020 a 2025. Yeah. Fò m reflechi byen, wi, de 2020 a 2025. A 2025. 5 hit. 2020. Gran plan. Hein? Non, Kaliko pa ka fè sa, Kaliko. Mizisyen li ye. Mizisyen. Bon, se si ke l ap gen ratman ladan l, paske m pa gen ase de tan vrèman vre pou m ta al reflechi. Yeah, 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 yeah. You have time. Monchè, ki ane mizik ki te di, mizik Zafèm ki te di Ala de ka? Ala de ka. 2019, 2020? 2019, 2020? 2020. Yeah, yeah, 2020. 2020. 2020. Monchè, Savalou soti avan, epi an 2020. Ala de ka. Ala de ka, papa. Zafèm. M panse ke pandan yon bon peryòd, Ala de ka te vrèman The hook. Yes, man. Sitou pandan yon peryòd kote ke kòmsi peyi a p ap mache, man. Nou konprann, nou te fèk ap pral rantre nan bagay peyi lòk, nan pil zen sa yo. Bro, tout kote w pase, man, pral pa lage, everywhere, man, everywhere. So, m pa konn si sa konte kòm youn. Non, non, li konte. Kontwole nan ane n ap pale yo la. Tout moun apwouve. Sa se youn. Bon, se, bon, sa se sa, you know, that goes without saying. Sa pa gen kontestasyon de li menm, se Joey Dwèt File a. Yeah. Kat Kanpe a, sa, franchman, fò, bon, vre, non, ni orijinal la, ni remix la, bro, tou lè de, tou lè de, bon, remix la li menm, sa se yon bagay debòde nèt. Apwòch mizikal yo diferan, li pa vrèman Wi, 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 bon, remix la li menm se yon lòt bagay debòde nèt. Men orijinal la fè chemen l nòmalman. Wè, kòm sa dwa. Yeah. Konprann, kòm sa dwa. Bon. Nou sou de. Ala de ka e Kat Kanpe. Ala de ka, n al nan Kat Kanpe. E kisa n gen ankò? Men fò n ta ede m wi nan mizik yo, paske m si tèlman ti jan. Gran plan. Nan ki ane, nan ki ane Bedjine Kadilak la te sòti? W ap pale de. Pou ki nou te marye an? Oh, bay nenpòt 2000. Oh, li gentan. Mwen ki mizik w ap pale, e pa pou ki m te marye, pwomèt, pwomèt. Non, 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 pou ki m te marye, pou ki m te marye, se te yon gwo hit. Mesye, pwomèt mwen pi. Non, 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 Leroy, pa fè sa. Leroy, relax. Apresyasyon pèsonèl. Ah ben ok, men li pa nan tranch ou di a. So sa vle di sa te gentan sòti? Wè, li te gentan sòti, li te gentan sòti. So li pa kontwole? Pwomèt mwen wi, mesye. Non, pa nan pwomèt la. Pwomèt mwen se mwen pye. Pa menm jan ak pou Kin te marye a. Li mande pou Kin te marye. Pou Kin te marye, li mennen Bedjine Kardia isit. Oh, oh. Mezanmi. Se yo k mennen yo la. Vwala. Ok, m panse nou, an nou agrandi li pou Kin te marye. Ok, nou ale. Monchè mèt la, men kijan m I rest my case sou pou Kin te marye. Gon grenn mizik mèt la, ou konnen li fè sa l gen pou l fè a, se lè ou Ayiti, ou se yon cha kanaval, epi pandan yon cha ap pase, epi y ap pase mizik la, se yon cha kanaval, bòdè. Sa a pa gen manti ladan l. Pa manti vre non. Cha DJ ap pase, epi pou Kin te marye, pou Kin te marye, sou cha kanaval, nòmal, nòmal. Ki mizik? Cheri benyen m oubyen? Kiyès ladan yo? Enkwayab? Enkwayab, bagay pase. Enkwayab pase, Enkwayab se te 2016. Yeah, pase. 2016, li te gentan pase. Donk nou oblije statye l sou 5 dènye hit. Se 5, se vwala. 5 dènye, men nou pa ka statye l sou dènye 5 an. Bon, kounya la, si nou pral retounen nan dènye sa yo ki sot pase an la, m kapab di kareman ke mizik e Zafèm nan, Le Plein an, this is, I think it's one of them, I think, Le Plein. Le Plein. You don't think so? Men li di ya, si se ya. Depi yo pale de Zafèm, Aris pa vle m pale twò fò. Woy, woy, Lewa, pa fè sa. M panse Le Plein se youn nan yo wi menn. M panse Le Plein definitivman se youn nan yo. dènye la. Sou konbyen m ye la? Ou sou 4 wi apa. M gentan bay, m gentan pouse 4 la. Wè gen 2 Zafèm, gen Bedjine Kadilak ladann pou ki te marye. Genyen Joe Dòt Filé. Joe Dòt Filé wi. Nou ka avanse wi. Tolere w. Tolere w. Tolere w. Tolere w la pa nan kaka vre. Tolere mwen, tolere. Non, ou konnen, si pou m ta, si m t ap, si pou m t ap chwazi, sou ki ane mizik Kay avèk Bedjine lan te sòti? Se sou dezyèm albòm yo a. 2022? Si m t ap chwazi, m t ap chwazi Bedjine avèk Kay la. That was a huge banger. Yeah. Ki jan l te rele ankò? Koupab. Koupab, wè, Koupab. That was, Se mwen ki koupab. That was a huge banger, man. Bon, m pa Ah ouais. Gérald di si se mizik ti blan. That was a huge banger. Ou nan pwoblèm a Richard. Se an 2022, resan konsa. Yeah, nan ane sa wi. Oh wow. Eben wi, that was one of them. Yeah, that was one of them. Eben, m ba li dènye a. Yeah, yeah, yeah. Eben wè, mizik sa te vrèman, ouf, mizik sa te. Oh, that's good, that's good. M panse sa. Kounya si w ap fè yon djaz, ou pa pran mizisyen Mood. Ban m yon full band ou t ap fè. Si m ap fè yon full band? Si w pa pran mizisyen Mood aktyèl yo. Epi w ap met yon chantè bò kote w. Chantè. Yeah. Ann ale pou batè. Batè. Si m pa pran mizisyen ki nan Mood. Yeah, yeah. Si m ap chwazi batè. Ou ka toujou pran yon mizisyen nan Mood kanmenm. La pou menm. La pou menm. Li ka pran lòt, li menm, l ap bezwen chantè bò kote l. Ok, ok. Wi, m ka, wi, wi. Ann ale pou batè. Batè, si m pa pran yon mizisyen ki nan Mood, m panse ke I would go for Jeffrey. Jeffrey, ok. Yeah. I would definitely go for Jeffrey. Tanbourinè? Pou tanbou, monchè, youn nan tanbourinè, m gen de tanbourinè ke m vrèman, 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 vrèman renmen. Lòt ou renmen an, just kenbe l. Lòt mwen renmen an, just kenbe l. Ba sa w pi renmen an. Sa mande w on ti kou chenpè. On ti kout gòj. Oh, man. Shit, sorry. Non, e pòt ouvè n ka la. E pòt ouvè, it's okay. Pòt ouvè. Yeah. A kilè pòt ouvè pase? Oh, l ap pase la kounya la? Wi. Dwat. Monchè, man, yeah, I'm gonna have to go with my boy, man. M pral a Shabibi, wi. M pral a Shabibi, but se te between Shabba avèk Rico, avèk Rico. Ok, Shabba. Rico Amazon. Ouais, se te between Shabba Rico, but I would go, m pral a Shabba. Ok. Gongis. Gongis. Ah, le roi, monchè. Wè, misye pa t ap bon nan djaz la, li t ap bòykote. Gongis, si m ap pran yon Gongis, m panse ke m ta pral ansanm avèk Alex. Alex Vibe. Alex, yeah. Yeah, I would go with Yeah, Alex. yeah, ok. Now, kounya, nou prale nan basis. Basis. Sa vle di, kòman djaz mwen ye la, kòman ban dèyè m ye la? So, m gen Oh, ouais, ou gentan gen Shabba, ou gen Jeffrey, ou gen Shabba, Alex. Jeff, Alex. Alex, yeah. Oh, li bèl, wi. Yeah. Basis. Yeah. Oh man, basis. Ou di m ka pran Mood, pa vre? Monchè, basis Mood la, man, this kid right there, man, Baby Bass. Baby Bass. Ok, pa gen danje. Respect, I respect that. Nou ale. Boy. N ap jwe a de gita. De gita? N ap jwe a de gita. Men èske fòk osi n ap pa, èske m ka pran mizisyen kòmsi ki pa aktif tou? Ou ka pran, ki pa aktif. Ki pa aktif, mizisyen ki pa aktif. Si m ap jwe a de gita, e m t ap fè Ray retounen back in business. Èske Ray retire? Ray Michel. Ray Michel retire. M t ap fè Ray retire, wi. M t ap fè retounen back in business sou yon gita. Epi? Epi, kiyès ankò? Who else? Èske m ka met tèt mwen? Ou alèz ou kapab. Oh, alèz, bon, bon, e djaz w ap fè. Ok. Ou pa ka met tèt ou deyò. Ok, Ray epi Mwen menm avèk Ray Michel ap nan mood. Yeah, mwen menm avèk Ray, m t ap Ray Michel ap nan mood. M sispèk sa. Ah, non, non, ah, monchè, pa fè sa. Ah, bon, m di w, monchè. Apresyasyon pèsonèl. Vwala. Ok. Ou wè kwa, Bon, bon, ban m di nou bagay, ban m di nou bagay. Non, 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 non. M ap gade, m ap gade Gérald la, gade l byen rilaks li la, l kage, pye l anlè. Kamera pa ka fouti vire sou li. Li kage, pye l anlè, chicha l nan men l. Manadjè a poze, manadjè a pran nòt. Wi, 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 Ou konprann? Manadjè a pran nòt epi gade, mesye yo la, mesye yo la, mesye yo menm ap fè, ap fè, ap fè gade, ap fè, mayo ap travay, tout bagay, tout sa k pou koupe gentan koupe deja. Ou konprann? Y ap travay, y ap travay, y ap travay. Ok, kibòdis. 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 Ma, kibòdis, monchè, man. Kibòdis, man, monchè. Vwala, se sa wi, man, m di nou, se la li vin danjere paske N ap pran youn. Antanke mizisyen, m di w, man, m konn mizisyen kòmsi atravè lemonn. Yeah, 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 sa e klè. Bon, gon lòt bagay m pral di, an palan de kibòdis, mwen vle di kouraj a Nickenson Prud'homme ki pèdi papa l. Jodi a. Oh, that is true, that is true. Monchè, my sympathies, my sincere sympathies, my sincere condolences, man, kouraj. E, you know, m ap priye, m ap priye pou fanmi an, m ap priye pou Nick, man, ou konprann, e anpil kouraj. Yeah. Monchè, man, e monchè, man, kibòdis. Mwen gon jèn kibòdis la, man, ke mwen fèk dekouvri, m ka di dekouvri. Gon jèn kibòdis mwen fèk dekouvri, man. E super jèn, man, misye gen 25 an. Jèn, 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 jèn. 25, man. What? 25 an. It's good. Oh my goodness. Ouf. Pa gen pou di m, pa gen pou di m, gentan konnen l bon. Monchè, mwen p ap ba w manti, si w wè m ka site non misye, sou, kòmsi si m kite tout non k gen pou site epi m pran piti sa m fèk dekouvri a 25 an, e di ke misye nan nivo a. Misye nan mood? Monchè, misye pa lan mood non, man. Misye pa lan mood, but m ap travay nan studio avèk misye. A l'avenir, misye ka vin yon mizisyen mood. M t ap byen kontan, wi. Ok. M t ap kontan. Kè misye rele? Misye rele Dorly. Dorly. Misye rele Dorly. Nan ki djaz misye te ye? Misye pa lan okenn djaz. Pitit pastè oubyen? Pitit legliz dirèk. Ah bon. Ou pral pick up li kanmenm. Legliz dirèk, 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 dirèk. Nou ka konvenk li, nou ka pran l. E m ap travay avèk misye nan studio la, man, monchè, franchman, man, misye ap ban m de rezilta kòmsi, fouf. Enòm, bon bagay, bon bagay. Oh my goodness, man. E misye nan nivo a, man. Misye nan nivo a. Kiyès ou manke la? Manke, oh, w ap pran Dorly kòm kibòdis. Wi, m gen Dorly kòm kibòdis, wi. Ok, on lòt chantè. On lòt chantè. Monchè, si m ap pran on lòt chantè. E la l di a. Li pa di, monchè, si m ap pran on lòt chantè, man, I would love to have Baby Joe, man. Baby Joe is extremely talented. Baby Joe? Oh yeah, for sure, for sure, man. Baby Joe, man. M ap bat bravo pou sa. For sure, for sure, for sure. Baby Joe. Oh yeah, man. Oh yeah. Ooh, yes. Baby Joe. Good. Yeah, Baby Joe, Baby Joe gen vokal, gen vokal. Baby Joe. Misye se youn nan, anpil moun pa konn sa, misye se youn nan coach Bedjine, Bedjine ak Kadilak. Ah, ok. Yeah. Mwen konnen ke misye travay avèk Bedjine ak Kadilak anpil. Misye se coach yo nan studio. Ok, misye konn coach yo tou. Ok, m pa t konn si misye te konn coach yo. Bon, ok, m pral di w. Dènye album Mass Konpa sòti a, pa vre? Wi, wi, wi. Misye coach Gracia, coach sa w pè di a. Misye coach, oh bon, ki mele m, Gracia pa ka arete m non, li pa chèf ankò. E lontan li te chèf. Dayè e frè m, e frè m. E misye coach Gracia anpil. Pou dènye album Regrè a. Dènye album sa, Regrè a. Non, yeah, yeah, definitivman, m panse ke misye, se misye ki vin nan tèt mwen an premye, m bay li an dènye, bay misye ki nan tèt mwen. Depi premye lè n ap di bagay fè djaz la, premye non ki vin nan tèt mwen. Non, men sa k fè w pa fè, sa k fè ou pa fè yon apèl avè l tou pou l vin. Ben, apèl la, apèl la tou fèt, fè, koupe, koupe lage. Ok. Kounye a, ban m yon manadjè pou djaz la. On manager pou djaz la. M sou dosye Joe, Baby Joe, kounya ou flip pral nan manager. Non, bon, on manager pou djaz la. Ay, m bezwen manager. Non, ann fin, ann byen fè dosye Baby Joe pou n ka koupe l lage l. Ok, ok. Ok, ok, voye mesaj la pou Baby Joe. Non, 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 definitivman. Baby Joe vin nan mood. Yeah, man, I would love to have him paske m panse ke misye se youn nan true, true, true talent ke nou genyen. M panse ke, ah, monchè, vokal misye san limit. Vokal misye ekstrèmman san limit, man. Oh, franchman, man, misye se youn nan true, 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 man. Bon bagay. E manager, manager, manager. Who would I go with as manager? Bon, m tann bagay sa. Manager. W ap gade Gérald. W ap gade Gérald, wi. Gérald renmen chapo pou motè a, l pa nan management ankò. Monchè, if I'm gonna go with a manager, ba la Fito, wi, man. Fito, Fito Kay? Ouais. Yeah, niggas, he's a mafia, man. He's a mafia. Ba la Fito, man, ou konn sèl grenn rezon ki fè m chwazi Fito? Sèl grenn rezon ki fè m chwazi Fito, se paske I wish m te ka gen on lòt moun ke m te ka chwazi ot ke Jessie, ki se on fi, m pa ka jwenn. Ok. Konprann? M pa ka vrèman chwazi Jessie because, you know, it's a whole family business. It's a family business. It's a whole family business. Gon pakèt bon lòt kritè ke m pa vrèman ka jije l based upon. Of course, li ka, oh, mezanmi, she's been doing it for how many years now? Prèske 30 ans. Sa vle di ke pa gen jwèt lan sa. Okay, you're good. I give you that. Ah, monchè, wi, pa gen jwèt lan sa. Ou konprann? But, you know, since it's a whole family business, m pa vle rantre ladan l. But besides her, m t ap lontan beaucoup plus vle gon fi kòm on manager. But besides Jessie, I haven't seen, bon, Fabiola, voilà, voilà, Fabiola. Ah, m panse w t ap di Fabiola Créole. Fabi, Fabi, Fabi. Yeah, Fabiola Dufour. Sa fè pa. Fabi, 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 voilà, Fabi, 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 definitely. Fabi is definitely okay, yeah. L pa yon manager sèlman, non. Met Fito atè, met Fito atè, Fabi. Fabiola Dufour léger. Yeah. Voilà, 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 yeah. Voye Fito anba, voye Fito anba, voye Fito anba. Fito ou atè, e Voye Fito anba, voye Fito anba. Fabiola Dufour léger kòm manager. Voye Fito anba, Fabi, Fabi, bon Fabi. Ben. Yeah. Nou te mèt non Fabi, sorry. Yeah, yeah, yeah. M panse Fabiola, Mwen revoke Fito, mwen revoke Fito. Fabiola, se. Definitely Fabi, ouais. Fabi, for sure, Fabi, for sure, Bon, Fabi, for sure. Mesye, nou pral fini avèk Sendes, paske Sendes gen lòt aktivite l pral fè, paske misye oblije koupe nan sa l t ap fè pou l te kapab vini la, anndan Hollywood Live, pou te kapab reponn avèk envitasyon pòt ouvè a. Donk, Sendes, ou gen yon mo espesyal, donk, pou sitou fanatik ou yo, ki vin dabò vin fanatik Mood, e tou pou 20 septanm lan. An nou ale. Bon, pou fanatik mwen, pou fanatik Mood, m panse ke pou fanatik mizik jeneralman tou, fanatik konpa, fanatik bòn mizik ayisyèn, kisa mesaj mwen ye, se kontinye sipòte, konprann, kontinye sipòte sa nou wè ki bon, kontinye sipòte sa nou twouve ki agreyab, sa nou twouve ki pozitif, kontinye sipòte li. Epi 20 septanm, vin enjoy, ou konprann, m panse ke 20 septanm ap patikilye paske 20 septanm se pa yon sware tankou yon sware ke nou abitye jwenn deja, paske Mood pa yon djaz ki jwe souvan konsa. Donk sa vle di ke gen anpil bon bèl mizik ke djaz la genyen nan repètwa li, ke n ap kab pran san nou pou n enjoy, piske n ap jwe pou kont nou, n ap pran san nou pou n enjoy yon pakèt bon bèl mizik ki nan repètwa djaz la. E djaz la repete regilyèman, e m panse ke mesye yo, they're very excited. Ou konprann, dènye fwa ke nou te jwe la, nou pa t vrèman gen chans, paske m kwè nou te jwe swa ou twa mizik, twa mizik m kwè sèlman nou te jwe. Ok. So, fwa sa a, nou gen tout sware a la pou nou depoze konpa. Ah, vwala, monchè. So, sa vle di ke moun yo ap gen tout chans yo pou yo byen dekouvri, pou yo byen kòmsi, ou konprann, pou yo byen pran san yo, pou yo tande kisa Mood la genyen vrèman vre, kisa Mood lan pote. Donk, se sa, man. Moun ki vle vin sipòte yo, man, vin sipòte nou. Saturday, next Saturday, right? E samdi pwochen? Yeah, samdi 20. 20 septanm, Mood, Boulèt, yeah, Pi Dous, Boulèt. Ti mesye sa yo, se afè pa mwen yo ye, nou jwe ti foutbòl nou chak jedi. Ok. Ou konprann? Donk, se sa, man. So, se sa, wi, man. Vin enjoy nou. E vin relax nou, nan, enjoy nou. E drink yo p ap tèlman chè, non? Non, nou pa vann yo chè jou sa. Drink yo p ap tèlman chè. Drink yo p ap vann twò chè jou sa. N ap fè yon ti bese pri yo pou moun yo. Vwala, paske ou konnen line-up sa, di, Ok, n ap fè oblije fè espesyal, paske ou konnen line-up sa, se yon line-up jèn, ou konprann? Se yon line-up ti jèn. Yo pa gen mwayen, yeah. Se yon line-up ti jèn, ti jèn, ti jèn, ou konprann sa m di w, se ti jèn yo k ap, ou konprann, fè deplasman. So sa vle di ke fòk nou ba yo bèl, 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 bèl espesyal, bèl pri. Ou konprann, pou yo ka byen relax yo. So se sa man, ou konprann? Donk m panse ke se sa li ye man. Mèsi anpil Sendez Mood ki te avèk nou nan show a jodi anndan Hollywood Live kòm guest nou. Nou pral deplimen moun anndan la, le 20 e tout limyè ap fèmen pou nou deplimen moun. Epi pa bliye rete fokis, pa bliye rete fokis. Pandan semèn nan, n ap rete fokis anpil sou Mood. Wi, ret fokis sou Mood la, tande pandan semèn nan. Nou pral pran poz touswit avèk Mood epi n ap tounen rapid avèk Emery pou omwen 10 minit, paske Emery la, fòk li pase sou plato a. Mèsi anpil, n ap raple nou live anndan Hollywood Live, sponsor ofisyèl show sa a, e nou te gen avèk nou la sou plato a, Sendez Mood. Antouka guys, mwen renmen plato a, mwen renmen mouvman, kenbe l la, pa lage l, m se ki dezyèm guest oubyen twazyèm guest? Konbyen guest mwen ye la? Dezyèm guest? Premye atis. So, m vreman renmen li. Oh, premye, non, nou pa t gen yon Shabibi la, m te Shabibi te manke kouman afè nou lè. Orlando, nou te gen Shabibi. Ok, sa fè twazyèm atis ke nou genyen sou plato a anndan Hollywood Live. Donk, ann di premye atis ke nou genyen anndan Hollywood Live, ofisyèlman nou anonse anndan Hollywood Live la. Kenbe li la, kenbe li la, m renmen li, m renmen konsepsyon an, man. Very nice, very chill, very relaxed. M panse ke depi nou kenbe l la, m panse ke nou ka al vrèman lwen ansanm avèk li, nou ka al trè lwen ansanm avèk li. So, m ap sipòte nou. Bon bagay, guys. Bon bagay. Thank you, man. Yes, sir. Poz la, n ap tounen touswit avèk Emery.